Mwen twòp pou tè. Mèt la genlè panse l fin bon. Se sa m te bezwen nan men l. Ye, kounye a l fin ban m tout kou yo. Kounye a se mwen k pral gouvène. M gen tout pouvwa m nan men m. Kounye a se mwen k pral gouvène. E m gen pou m moutre l kiyès ki twòp pou tè a. Mwen twòp pou tè. Se mwen yo rele Fabi a. Mèt mwen ban m pwen pou m fè sa m vle. Maya panse i t ap genyen sou mwen. Anben sèt fwa si, m fin avè l. Fabi! Mwen rele w la, se pa pou plis bagay non. M sonje w vin kote m, mwen ba w pouvwa pou w al ranpli yon misyon. Ou pa janm vin di m kisa w wè, kisa w fè. Sa k pase menm? Ah, tout bagay ok wi papa, tout bagay ok. E, bon, pwen an, sa w te ban m nan, li bon wi, li bon. M wè tout bagay kòmanse ap mache byen la. M t ap vin pou m remèsye w, men pandan m nan wout la la, m tande w rele m, m tou vini. Sa vle di, ou gintan santi w twò fò, ou pa mache avèk mouchwa ankò? Non, se pa sa non. E pandan m te nan wout la, epi m te kwaze a moun nan, mouchwa rete lakay. Ou pa bezwen fatige w non. Se kounye a m gen pwisans. Avèk mwen, ou pa bezwen pè anyen. M pral ba w plis fòs toujou pou w kapab domine. Wi, papa. E p ap ka gen okenn moun k ap kanpe anfas ou. Depi lè m te kwaze avè w la, m pa t janm pè anyen. Depi lè m te kwaze avè w la. E m santi m tèlman gen bagay sou mwen. M kòmanse frape moun yo di la. Pa gen pwoblèm. E dènye kou m gen pou m ba ou an, m p ap ba ou l kounye a non. Ou mèt domine avèk sa yo toujou. Men, se pou toujou vin kote m pou di m sa k pase. Pa gen pwoblèm. Ou mèt ale. Ay! Ou la cheri? Kot kouzin? Li pa la. Li sòti? Wi. Wi. Oh oh! Epi ale nou prale wi, nou pap rete nou prale wi. Nou prale, kouzin kite la ansanm ak timoun yo. Nou prale, nou pap ka rete non. Nou prale lakay nou wi manmi. Wi Tay nou prale wi paske ou sonje m te di w son bagay m te gen pou m te regle. M panse m ta fin fè sa m gen pou m te fè a avan nou ale men malgre m pa fin konpli misyon an nou prale kanmenm tande. Ok manmi pa gen pwoblèm. Twòp pou tè rete twòp pou tè. Se nou k twòp pou tè a. Kounya nou gen pouvwa pou nou domine jan nou vle. Ban m rele Djoulissa paske tann dat mwen di m prale kote Maya zanmi m nan epi m te bezwen pou l al ansanm avè m mwen wè l pa janm wè ban m rele. L ap sone. Oh Djoulissa cheri kòman w ye? Mwen trè byen gras a Dye ou menm? Oh cheri a ou pat sonje m avan tap pale m te di w m ta pral kote zanmi m nan Maya? Wi. Ou pral avè m? Enben ok cheri pa gen pwoblèm m ap tann ou. Ah ok ou gentan pral benyen? Dakò cheri m ap tann ou konnya. Bye. Madanm Joceline, kòman w ye la madanm? M anfòm cheri, e ou menm? M pa pi mal, e ou menm? Mwen trè byen gras a Dye. Tann dat m ap tann ou la. A pitit ou te gentan ap rele m, m te nan wout, m te prèske rive. Ann ale non. Dakò cheri. Jan w wè m di w la, tann, yon moun nan pòt la. Se kiyès? Se Joceline, Maya, zanmi w. Oh, Joceline. Cheri, kòman w ye? M anfòm wi. Bonswa. Kòman w ye? M anfòm wi, nou chita non. Chita la. Kòman w ye cheri? Ki van k voye w bò isi a, Josey? Oh pitit, tann dat m pa wè w. Tay, bay demwazèl la chèz la. Chita la. Pa wè menm madanm. Mwen la wi cheri, ou konnen m poze. W ap fè bagay ki bon. Ki kote sa sè m nan? Ey, tèt chaje. Kòman mari a ye? Li trè byen gras a Dye, ma ou? Mwen la m poze. Ey, tèt chaje, pa di m jan w ap di m mwen la m poze a, ou genlè pa genyen? Ou konnen m te gen mari. Sa ka rive pou le moman m pa genyen. M pa janm wè w pitit, zen k gen nan la repiblik m ap chèche w m pa wè w. M gen konbyen jou m pa wè w. E pou sa menm m ap chèche w la pitit. Avan n rive pi lwen, m ap prezante w zanmi m nan, Julissa e Maya. Ok. Anchante Julie. Julissa. Ok, se Maya, ou deja konn non an deja, se zanmi m. Joceline. Li pale m de ou anpil wi. Ok chérie. Depi se zanmi Julie ou ye, se zanmi m. Zanmi Joceline, se zanmi m. Zanmi Julie, se zanmi m. Ok, son sèl la nou ye. Dakò chérie. M vrèman sezi paske m tande anpil bagay k ap pale nan lari a. E m di, ou konnen, depi lontan m pa nan tripotay. Epi m di, fò m ta chèche wè w pou w ka esplike m kèk bagay. Èske se vre? Paske mwen menm, jan m tande bagay sa yo ap pale la, pa di m se on verite m tande a. Avan m mande w kisa, te m pran chèz pou m chita avan wi. Dakò cheri. Kòm ou di m ou tande anpil bagay pitit, èske sa w tande yo se de mwen menm oubyen kòman? De ou menm, paske m tande m gon ti dam mwen byen ansanm avè l, epi pandan l ap esplike zanmi m nan Djoulissa, epi Djoulissa menm di, m pa kwè se vre. Plis ou konnen se zanmi m nan Djoulissa ki pi byen ansanm avèk lòt dam nan, epi lòt dam nan t ap esplike y, li menm, li pa gen sekrè anyen l fè an sekrè de mwen menm ansanm avè l, epi tou li rive lakay la l ap esplike m de bagay, men se an favè w, epi m ap mande w kwè se vre, men m di pou m ta pran bagay sa yo èske se reyalite, mwen di m ap chèche wè w pou w ka esplike m èske se vre. Se mwen menm ki pou ta di w sè m. Paske m tande bagay la ap vrèman cho nan lari a, di Faby pran Bravo nan men w. Èske se vre? Madanm, kòm ou chèche wè m, se menm jan ou di Julissa pa gen sekrè avè w, ou konnen mwen menm avè w tou, menm si nou pa wè, men nou toujou rete branche. Jan w tande a, se pa manti. Kòm m pa konnen jan yo esplike w, men pitit, anfen. Ou te konnen jan m te alèz ak Faby? Konnen sa cheri, paske m konnen ou menm avè Faby se youn sis, youn demi douzèn. Jan w tande a sista, ma Faby se te kete a lestomak. Enben bagay la vire tande sè m, li pran yon lòt dimansyon. Pitit, ou konnen jan m te fè Faby konfyans. Ma Faby nou te viv pi mal pase manman a pitit. Tankou Jezi Kris a Bondye. Enben Faby trayi m. Sa w di? Jan w tande a pitit, Faby pran Brano nan men m, Faby kraze fwaye m. M pa, menm kote w konnen m te rete a, m pa rete la ankò. Kòmsi sa m tande nan lari a se vrèman vre jan w esplike m nan vrèman yon bagay serye w ap pale m la madanm. Reyalite. Kounye a la cheri, sa w panse fè nan sitiyasyon sa? Madanm, sa m panse fè oubyen sa m ap fè? Bagay sa pitit s on gè l ye wi. Ou konn tande s on gè, bagay sa s on gè mondyal paske m p ap bay vag pou Faby. Menm si m pa ta bezwen Brano pou m retounen nan kay ansanm avè l ankò, m p ap bay vag pou Faby pitit. Wi vrèman vre paske m wè bagay sa mwen pa fin renmen l konsa paske fason mwen te wè ou menm ansanm avèk Faby m te alèz m pa kwè ke se Faby ki ta fè yon bagay konsa paske non mwen vrèman pa apresye bagay sa. Enben se jan w tande l la sè mwen se konsa pwason te fè dlo konfyans se menm dlo a ki kwit li madanm gade cheri a tout bagay sou kontwòl gè mondyal ki kòmanse la e m pa konn kòman l ap fini. Sa k pi fò la kite pou lòt. Cheri, ou konnen, l ap fin ta. E m te rele zanmi m nan pou l te vin ansanm avè m. M pa vle kenbe y twòp. E an pasan tou cheri, malgre ou nan pwoblèm sa, ou vrèman bèl, ou vrèman gwo. Enben madanm, ou konnen m pa ka kite pwoblèm nan l avè m nèt. Bon m te pi anfòm ke jan m ye a, Faby pran bra nò nan men m. Si m lage tèt mwen nèt, sa m ap fè? Kòve m ap fè cheri? L ap di yo sou kont nèg la sèlman w te ye. M byen kontan sa w fè a cheri. Se sa wi cheri a, ou konnen jan bagay yo ye. Enben oke cheri, mwen kontan e dèske n fè ti chita pale. E m te gen lontan m pa t wè w. E m kontan wè w. E nou pral ale. Paske l ap fin ta cheri. Enben ban m di w, m ap tou sòti wi paske m gen pou m ale jodi a, m ap tou sòti. Kouzin mwen an pa la, m ap kite kle a pou li deyò a. M pral rele l la pou m di kote m ap kite kle a pou li epi n ap tou ale ansanm. Se vre. M wè l ap fè lapli. Enben l ap byen bon wi, n ap nan Nou prale wi cheri. Anhan, n ap tou ale. M pral pran valiz mwen. Dakò cheri. Enben pa gen pwoblèm non. M ap tann ou deyò. Pa gen pwoblèm cheri. Tay pran valiz la. Anhan, m pral kite yon mesaj pou kouzin m. M ap pran valiz la dedan, m ap kite yon mesaj ekri pou li. M ap di l kote m ap kite kle a, oke. Ann ale, ann ale, ann ale. M ap ale ansanm avèk medam yo. M deja kite mesaj la pou kouzin, m di kote m ap kite kle a pou li bò la, oke. Ou konnen, m oblije ale wi cheri. Dakò cheri mon amour. M te kontan wè nou wi. Ni mwen menm tou wi cheri. Ou konnen. Yon lòt fwa ankò epi n ap pale tande. Pa gen pwoblèm. M ap rele w lè m rive lakay la tande cheri. M kontan rekonèt ou wi Julie. Menm mwen tou bon kouraj pa dekouraje sè m konnen jan lavi a ye. E konsa wi sè mwen. Dakò cheri. Banm valiz la lou pou ou ann ale. Tèt chaje. Rele m wi. Dakò cheri. Ok. Ay, nou prale rapid wi, ou tande? Nou gen bagay pou n al regle lè nou rive lakay. Woy papi! Gason m nan kòman w ye gason m nan? Sa ka fèt? Ou pa gen afè pou ou? Okontrè, se ou menm m ap chèche wi. E mwen pran nouvèl ke se bò isi a nou ye. Maya, bonswa Maya. Maya! Kendall, ann ale rapid. Oh. Kendall, ann ale, ann ale rapid. Ou pa la pale a papa l? Fè vit Kendall, ann ale, m pa bezwen konn sa w ap di m nan la. L ap pale a papa l, ki kote l ap pale a papa l la? Se pitit mwen wi l ye. Pitit, wi m konnen se pitit ou l ye. Men ou genlè pa konn sa. Sa se pitit lari a oubyen pitit kòman? Pitit pa m li ye. Gade, Kendall ann ale. M pa gen tan pou m rete nan pale. Si w bezwen wè Kendall, ou konn kote pou chèche wè l, ann ale. Hey. Ey, ban m pitit mwen pou m ale. Se pa la pitit mwen. Kisa w ap ban m kenbe pou ou la? Se pitit mwen li ye. Al pale a pitit Faby a. W avè l poko gen pitit? Se pitit mwen li ye. W a Faby poko gen pitit? Se pitit Tay. Tay. Tay pa premye. Pa kite l, pa kite l kawo ankò tande. Tay. Dabò w gentan konn tout bagay. M esplike l tout bagay. Ou pa gen okenn manti w ap vin bay la ankò. Gason w lan. Ou kontan m gen plizyè jou m ap chèche w. Se vre? Se nan mande mande yo di m se lakay yon kouzin nou nou ye bò isi a, kote se deyò la, se ou m ap chèche la, m te bezwen w. W ap chèche l, sa pou w fè l w ap chèche l. Ann ale. Lapli deyò, ban m pitit mwen pou m ale. Ann ale. Maya. Ban m pitit mwen pou m ale, lapli deyò. Ou wè m gen tan pou m kanpe pa lavan nan lari. Maya, jan de bagay sa yo se ou menm ki vle fè yo rive lwen konsa, bagay sa yo pa t gen bagay pou te rive jiske la, Maya. Oh! Sa se pitit mwen ta ye. Sa w di la, mwen menm ki fè w rive la? San apèl lesan, Maya. Se nòmal mwen menm ki fè w rive la paske m pran nèg sou ou. M pran pwòp zanmi w. Ou pa bezwen, ou pa gen anyen ou pral kare e Tay. Tay gentan konn tout bagay, mete l alèz. M pa di w gen pa, kisa k pa genyen an? Mwen ak Faby nou pa nan anyen. Sa m pral di pou ou a Faby pa nan anyen. Aprè sa m te fin wè yo, aprè istwa pitit mwen an fin wè nan lari, w ap fè womans a Faby nan lari, kounye a w pral mete m kanpe pou di m ou menm a Faby pa gen anyen. Kòman w fè odasye konsa? Zye w chèch anpil! Gen pou nou pale anpil ankò. Pale anpil nou an te fini, okey? Kòman, ban m di w, ki wont, ki sousi? Ou gen wont ou menm? Gade, gade kòman l ye kounye a, menm sousi nan, menm sousi nan fontenn li l tchake, tèlman ou pa gen sousi, ou pa gen sousi, ou pa gen wont. Kòman w fè antre nan bagyè sa pou rive la? Kòman w fè rive la? Gade, si w bezwen wè Tay, w a chèche kote l ye. Ann ale. Tay! N ap tande Tay! Kè m fè m mal wi pou zanmi m nan. Menm mwen tou kè m fè m mal pou dam nan, m pa menm. Oh, sa e pa bwa non? Oh, Jocelina! Bwa non. Kòman w ye? M anfòm, e ou menm? Anfòm, bonswa. Tann dat m pa wè w, w ap fè bon bagay, papa. Ay! Jocelina, pa tèlman bon bagay non, paske bagay yo ti jan konplike nan moman an, ou konprann? Oh, w ap fè bon bagay, paske jan m tande y ap pale m nan lari a la, bon bagay w ap fè, bagay serye. Bon, pa tèlman bon bagay non, Jocelina, paske ou konnen jan bagay yo ye a, dèfwa anpil moun ap pale, men vrèman reyalite a se pa paske yo konnen l vrèman, ou konprann? Apèn soti kote Maya la, e l ap esplike m, Maya vrèman pa alèz. Jan bagay sa pase la, e menm si se pou mwen menm, mwen pa t ap santi m alèz, e se zanmi m li ye, l ap soufri, se kòmsi se mwen menm k ap soufri a tou, men m pa, ay tèt chaje, bagay sa w fè a, si se vre, mwen pa fin apresye w. Bon cheri a, ban m esplike w, pandan w di w sot lakay Maya, mwen menm tou ou konnen m pa rete bò isi a, men mwen gen zanmi m ki rete nan zòn nan, ou konprann mwen? Paske depi lòt jou m ap chèche l, m pa janm wè l, m bezwen wè pitit mwen, m pa ka wè l. Okontrè m pran wout la la m vin bò isi a pou m te kapab wè l. M pral jwenn avè l pi ba la. Kennel kouri vin anbrase m, m salye l nòmal, li pa menm vle m pale avèk Kennel, avèk Tay. Sa fè m lapèn, bèlò, men se pa fot mwen, ou konprann. Paske li pa janm vle ban m chans pou m esplike l reyalite a. Daprè mwen menm, jiskaprezan Maya nan fènwa toujou. Ok. Men ou konnen lè yon bagay ap pase, e vrèman si moun nan jwenn gen prèv, e li aji konsa, li vrèman aji byen paske li gen prèv. E yo di m li jwenn ou menm ansanm avè Faby. Paske Tay di m li jwenn ou menm ap bo ansanm avè Faby. E lè l vin di manman l sa, manman p ap rete byen. E Tay s on timoun ki pa konn pale manti, depi l di pawòl sa, manman ap toujou pran. E se verite, e yo gen prèv. Ok. Bon Josse, e jan w pale a m konprann. Men m di w yon bagay. Ou konn jan pèp la ye. Nou ka kanpe konsa la, yon moun kanpe gen dwa kanpe byen lwen li wè n ap pale, li gen dwa di se yon bagay de fi a gason n ap pale. Li gen dwa di se dam sa yo mennen pou mwen pou l ansanm avèk mwen. Men tankou jan y ap pale di yo wè m ap bo a Faby a, bagay sa yo m poko janm wè yo e m poko janm fè yo. Bon okontrè Faby a menm m pa konn depi kilè m wè Faby a, ou konprann mwen? Bon si se yon se pa yon bagay serye yo di a. Pèp la k ap pale cheri. Wè non, kòm Mwen menm son moun, m pa renmen antre nan afè moun. Men mwen menm Maya se zanmi m li ye. Mwen gen dwa pote yon konsèy pou ni pou ou menm ni pou li menm. E dèske ou menm ankò se yon moun ki pa konn nan afè moun. E mwen rekonèt nou lontan, nou toujou viv byen, ou menm ak madanm ou, mwen pa ta kwè ou ta kite yon bagay konsa ta mete pye nan relasyon ou menm ansanm a Maya. E nou gen yon timoun pou n leve. Ou tande nou gen yon timoun pou n leve fò n met tèt nou ansanm paske se manman ak papa ki leve timoun. Ya vwala vwala vwala. Tande se manman ak papa ki leve timoun. E m ta swete ke pou ou menm ansanm avèk Maya met tèt nou ansanm pou n retounen fonde relasyon nou pou moun pa ka wè anyen nan nou menm e Faby ki jwenn jou ki ant foure pye y nan relasyon an epi pou y wont demen si Dye vle si se pa vre e jan w di m nan. Ou di m se pa yon bagay serye. Non, E si se pa yon bagay serye, lè y vin wè ou menm ansanm avè Maya, vin alèz kounye a la y pral wont. Vwala, vwala, E mete frechè plis toujou sou madanm ou, paske m wè madanm ou bèl, li fre. Ak tout bagay sa ap sakaje l la, li toujou rete bèl. Jose, jan bagay yo ye a, Cheri a, pawòl pa pou ou, dòmi nan zye w jan granmoun yo di la. Wi, eskize m mwen te bliye prezante w li, e zanmi m Julissa. Ok, Julissa, kòm pawòl pa pou ou, men ou ka konprann de bagay. Ban m di w yon bagay. Mwen se yon moun k ap soufri nan bagay sa plis pase de medam yo. Ou konprann mwen paske mwen renmen madanm mwen, mwen renmen pitit mwen. E mwen menm avèk Faby, nou pa rive nan yon relasyon de fi a gason pou m konn ki atitid li gen epi konn ki atitid mwen genyen, ou konprann mwen? Bon, se pou sa bagay sa ap fè m soufri anpil. M pa ka wè pitit mwen, jan m wè pitit mwen alèz, m pa kapab, ou konprann mwen? E jan Maya kanpe a, li pa kanpe sou yon bòn desizyon ansanm avè m. E menm pran nouvèl, se gè y ap fè, y ap goumen, y ap sesi, y ap sela poutèt mwen menm. Tandis ke m pa nan anyen avè Faby. Bon, si m te ka jwenn yon solisyon, solisyon mwen menm se retounen a madanm mwen, epi fè pou m fè edikasyon pitit mwen. Men li pa vle pran sant mwen, m pa konn sa k pase, m pa konn. E paske m sot kote Maya, li di m bagay sa, se yon gè. E l di m konsa, bagay sa poko janm ap fini. Men èske ou menm, antanke yon gason, e se pou ou menm yo fè gè a, e se ou menm ki koz, e malgre ou di m konsa, se pa vre, men se ou menm ki koz. Èske ou menm ou ta dakò pou youn nan de medam sa yo viktim? Paske mwen menm, Maya, s on bon moun li ye. E mwen menm, si Maya, malgre mwen menm mwen pa antre nan pawòl moun, men si Maya ap soufri kounya la, mwen menm m ap soufri tou. Ou tande? E m ta renmen ke pou w met yon solisyon nan sa, e pou w met tèt ou ak madanm ou ansanm pou nou viv. Dakò? Ok cheri a, bon. Pou mwen menm vrèman vre, ou di yon bèl pawòl e se sa menm la k ap, se sa menm k ap fèt. Si gen pou viktim, se moun ki antre nan relasyon an se li ki pou ta viktim. Paske malgre ou wè m avèk Maya nou ansanm anpil tan nou pa ansanm la, m pa ta vle okenn malè rive l. Paske mwen renmen madanm mwen anpil, ou konprann? Trè byento, sa ap gen yon solisyon kanmenm cheri a. Enben dakò cheri, ou konnen. Wi, mwen ta swete pou ke ou pou mete yon solisyon nan sa. E nou pral separe. E m pral rele zanmi m nan tou, Maya. Epi m pral bay konsèy. Paske vyolans pa regle anyen. Alèz. Lè w ap move bagay sa yo, se viktim. Yeah. Nou gen dwa, youn gen dwa soti viktim, e bagay konsa pa regle anyen. Yeah. Se met tèt ansanm pou n pale. M pral rele l sou telefòn, kòm mwen sot lakay li a. M pral rele l sou telefòn, m ap esplike, epi m ap fè l wè dè rezon. Epi ou menm tou, met tèt ou sou epòl ou. Pa gen pwoblèm cheri a. Kontwole fwaye w. Pa gen pwoblèm cheri a. Paske sa k nan men, li nan men nèt wi. Vwala. Si w pèd, si w bay chans la, e dam nan bèl moun. Hey! Mwen di sa fò. M ale tande cheri a. Ok, mwen menm tou. Ok, Julissa. N ap wè lòt fwa cheri a. Dakò cheri. Ok, ok. Sa w gen la ou menm? Hey, bon, ou di konsa dam nan bèl dam. E li menm li pa bon ti gason tou? E sa w gen la? Kounye a la ou sou sa tou? Oh, se pa sou sa kot bay la ya. Sou sa mwen m pa nan zen sa, paske ma e zanmi m li ye, mwen pa dakò moun ap vin fè dam nan soufri, e dam nan deja ap soufri, mwen pa dakò sa. Dja, depi jodi a, si w konnen ou sou zen sa, ou p ap dèyè m ankò. Non, Mwen renmen sa. M p ap pran nèg la non, kot bay la ya la pou m di, pa kriye sou si djake, yon ti gason koulè djòl nan tèt li pitit. E mwen pa se ti gele, ti gele nèg la ye, ti gele, paske si moun nan gen sousi tchake, e m te di zanmi m nan sa depi avan li t ap antre nan relasyon ansanm avè l, mwen te di nèg sa ou p ap ka gouvène, e l pa t pran konsèy la. Enben ou menm ou bezwen fè yon kou tou, degaje w. Non, se pa pou kou. Ou pa t gade mesye a lè li t ap pale a, kijan sousi tchake tchake, epi l ap di konsa l ap prale, se pa vre. Bon, si se pa vre, kòman fè moun yo gentan goumen? Oh. Enben se ou ki, se pa ou pou pale m de mesye a. Mwen konnen mesye a fen e byen. Mesye a se mari zanmi m. Se mwen k pou pale w de li. Mesye sa a, mwen te gitan di zanmi m nan, li pa t dwe antre nan li depi lè yo t ap fonde yo t ap fonde relasyon an. Bon madanm, ann ale, ann ale. Paske m pa nan kanpe fè tripotay avè w. Ann ale, dja madanm, ann ale. Nèg la ka pase byen.